maten m chita la, m poko pran anyen, mesye. M pa konn sa pou m fè. Ah. Vwazin nan fèt pot ti kal manje sa a ban m. Mwen si m ka pran ti bagay ladan, paske ou konnen, fò fè de rezèv. Atan sa, mwen ka manje, ou pa sere pou demen, mwen ka bwè l wi. Stop pou fè. Achte la. Ou konnen nou ankò. Ah, nèg ap pran ti bagay la. E vre? Kounya la, vwazin nan fèt pot sa a ban m la, kounya. Bagay ladan. Stop pou manti. Bon, bèl videyo ap pa piti. Ah, ou pa bezwen. Grèg ou a pa piti menm. Pou m bay yo, fò manje, fò sere pou demen. Non, fò fè rezèv. Ou pa ka chita tankou fò moun vin lakay ou pou ba l ladan. Paske nèg la ka sot lakay li gentan pran bagay. Pou pran anyen. Depi maten, vwazen an se ti kal manje a. Ou konprann? Kounya la ou pote l ban m. Non, fò fè rezèv, wi, frè. Ah, nèg m yo! Nou la wi. N ap frape la. Monchè, monchè, ou wè la. Ah, monchè, depi maten deyò la, depi la menm non, oh. Se pa ki bagay, bon, m ta fout chita wi. Monchè, ou wè la. M fout frape. Monchè, ou wè. Apre sa, Depi maten m pa pran, depi maten m sot travay. M poko janm pran e la menm, m pa konnen sa nou ka fè pou pitit nou, pitit Bondye nou yo, m pa konn si nou ka pataje. Ou pral pati. Vwazen an fè tout sa ban m la menm. M manje, m poko manje, m fè pran ti bagay ladan la. Bon, an mwen nan tan sa. Nèg pa sere pou demen, ou pa la. An m gentan pran l. Bon ti. Zanmi, mon konpè, monchè, ban m ba w istwa. Konnen lòt jou, kote ou konnen jaden m nan anba? Ah, ok, ok. Anba nan gran fon? Wi, monchè. Ok. Lè m rive nan gran fon, m te kwè nèg yo pran bèf yo lage nan manje tout bannann yo. Ah. Ah, nèg konn jaden pwoteje l. Ba yo pa bon. Wi, monchè. Pwoteje l, ba yo pa bon. Wè, depi maten la, pwoblèm nan vant mwen la. Grangou a tou, m pa ka ba w koulè grangou sa tèlman. Yon nèg redi lè w ap travay nan yon jaden, bon moun lage bèf nan yon jaden, bon, atche! Pwoblèm wi. Wi, monchè. Ou pa bezwen di. Wi. Travay, travay pa dous. Depi maten la m soti anba a la. Anba. Anba nan mawon. Wi. M t al wè ti kal, ti kal jaden an kounya. Lè m rive, m wè nèg la ki ladan. M p ap ba w manti, frè m. Ah. Ti bwa koko m nan, nan zòt fè bèt manje l, wi. Hein? Nan zòt fè bèt manje l. Y ap fè gogo yo. Ayisyen, Ayisyen sa yo konsa yo ye. Yo pa konn, yo pa konn doulè moun. M pa ka kenbe ankò non. Ou pa ka kenbe a la. Woy. Ay, non. Ah, ok. M panse se yon bagay. Depi maten, m pa pran anyen, m ap mache. M ap pase mizè nan Nou menm blondè sa yo, nou p ap travay. Se mache nou k ap mache chita. Nou p ap fè anyen. Kounya w ap vin pale pa fè travay. Pa gen pou de moun jwenn la, yon sèl moun ka jwenn. Ki kote? Mwen di w yon bagay, mesye. Mwen e sèl li ye non. Mwen di w yon bagay. Depi m goute m ap bon. Ou mèt ban m pou m tchwe yon vè sèlman. E vre? Depi maten m pa pran anyen. Ala kote bagay fasil, papa. Depi maten m pa pran anyen. E nou souke tou, ou souke chèche sa twòp devan m la. Chòk kon vè. Bagay ka pran kò non. Chòk kon vè. Ki chòk ki chòk kon kò? Bagay ka pran kò non, chòk kon vè. E janm ki pa pete m wè nou la. Janm ki pa pete, mwen pa m sa nou fè la mwen menm. Fò ta di, fò ta di nou te konnen bagay nou te pa chita la, e kale pote l mwen m ap manje l. Si jodi a m tande grate l anpi m pran sant anpi m di ban m rive kay vwazen an la petèt m te ka jwenn yon bagay men kounye a m pa jwenn anyen bon poukisa m te oblije vin la. Vwazen! Nou gentan pou vin pran. Ou a si vwazen an gentan konnen se. Depi maten m te depi maten depi maten m fè li kite ti kal bagay la pou nou kounya la pou manje l. Nou vin la ankò pou nou manje l nan men. M pa kapab non. Ou mal pati. Sa rele vwazen an. Ban m eseye rele vwazen an nan telefòn. Joël bay moun lè moun gen la bòn. Chante m ka fè pyès la pou manje m nan. Non, monchè, ou ti chante lontan, wi, nou ti chante lontan. Ansyen granmoun nan konn chante chante sa. Ah, ok. M te konn chante sa lontan, wi. Lè m te lè sa m te timoun, m te konn tande sa m konn ap chante l. Ah, chemiz ou bèl, wi. Non, m konnen, nèg kòmanse granmoun, wi, men. Ou fè, ou konnen. Nou pwoteje kò a kanmenm. Makòt pati. Se bèl man, se sèl ti sa. M te koud li, apre sa, m te koud li, li chire. Kounya la, nan semèn nan la, m pral koud li ankò. E vre? Yo. Lavi di. M ka, m pran nan men, men, pran non. Pran non. Lavi di, lavi bay sa. Lavi bay sa. Lavi di. Ou manje mango la, ou pa ban m. Si m te pitit ou, ou ta ban m. Ou manje mango la, ou pa ban m. Si m te pitit ou, Ale, mesye mwen m ale. Ou pa ban m. W ale. Lavi ka matant, frape pye m. Enben, ok, Ale. Yo ye, wi, wè yo la. Yo pa kite moun manje, non. Yo fon ladan. Wi, monchè. Yo pa kite moun. Li ka mache. Mache, fè, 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 fè vye vakabon. Fè vye vakabon, bay fannen fanm, fannen fanm, mwen m pa konnen sa yo renmen ladan, sa fannen fanm. Epi mwen, yo ban m ti kal manje, m pran. Ou di pa prale di. Al lakay ou. Ou di pa prale di la. Ah. Ou di pa prale di. Bon, on se koute m, monchè. On se koute m. Ou ale? Ah. Ou pa konn konbyen ki tou, se koute m. Ou pa manje tou. Ou ale avè l. Ou ale avè l kòmè. M gen gou la, m vin kay malpwòpte a. M panse misye ap ban m yon bagay. Ou gentan ale? M ale, m ale. M ka pran yon ti dlo, wi. Non, mèsi, mèsi. Ah, e vre? Men, men, sot devan m nan avè dlo la, malpwòpte. Vye, vye sanzave. Ok. Ou mèt wè m pa ba w. Kouman m pran w la? Letènèl menm lanmou. Men manman.